Pwoblèm lameri a, li pa kapab rezoud jodi a la. Li pa kapab, paske se pa yon pwoblèm kominal, se yon pwoblèm nasyonal. Se prèske tout meri yo ki gen dèt sa yo. Gen meri ki nan 33 mwa, gen meri ki nan 26 mwa, gen ki nan 22 mwa, gen ki nan 21 mwa, gen dwa gen ki pi ba tou. Men nou menm nan Gonayiv, nou konnen ke nou se youn nan meri ki dwe pi piti kòb. Jounen jodi a la, minis enteryè ki la jodi a, li apèn gen 2 mwa. Men, li vin jwenn yon dèt pou meri yo ki anviwon 21 mwa jounen jodi a la. Nou wè ke nan lè ke li te fèk monte, li te fè efò pou kòb sa a ta peye vrèman. Nou te wè lèt la ki te gentan soti, men malerezman, sa pa janm fèt. Li t ap peye 18 mwa, men malgre mwa monte sou li, sa pa janm fèt. Paske se yon pwoblèm ki soti anlè ke li ye. Men nou menm nan Gonayiv, kòm etan otorite, nou oblije kòmanse travay san nou pa ret tann Pòtoprens. Se sa k fè w ap wè, semèn pase, nou te degaje nou pou vwari a pou nou fè yon pewòl 3 mwa. E byen ke nan jou nou t ap fè l la, anplwaye yo pa t touche, paske se pa tout moun k ap fè mouvman an vrèman k ap fè yon mouvman pou lajan. Nou konnen ke bagay yo, yo gen yon aspè politik ladan yo tou. Paske pandan yo pa touche nan meri a, menm gen nan anplwaye sa yo ki rejwenn mwen, ki rejwenn kontablite, k ap di yo pa t kapab touche devan moun paske yo pè pou vi yo. Paske yo te jwenn de menas dirèk, yo pa t vle touche, paske yo di si lòt moun pa touche, yo menm yo touche, li p ap bon pou yo. Se sa k fè nou te oblije fè yon fason, moso pa moso, grenn pa grenn, nou peye moun sa yo. Se apèn de twa ki poko touche l, men nou fè yon jan pou nou ba yo 3 mwa. Nou pa t ba yo 3 mwa pou grèv la kanpe. Men nou ba yo 3 mwa paske yo te travay pou li deja. Se yon kòb ke yo travay pou li deja. Nou menm nou gen disponib e nou jije ke se sèvis ki pi vilnerab e fèt la ap rive. Nou fè yon kichòy, nou pa kapab fè, nou pa t kapab fè l pou tout moun, men nou oblije fè l pou yo paske yo menm yo bokou pli vilnerab e ke lòt anplwaye yo. E jounen jodi a la, jounen jodi a la, n ap wè ke anpil nan anplwaye vwari yo, yo konprann sitiyasyon an, yo wè ke fèt la rive vrèman, e yo jije li nesesè pou yo mete men nan sa k ap fèt la, anpil ladan yo mete men nan sa k ap fèt la. Men si genyen de twa, si genyen de twa ki toujou kanpe ostil, nou konnen ke nou pa kapab fòse moun nan travay vrèman, nou oblije respekte desizyon moun nan.